tout vini sou chanèl YouTube mwen an. Jodi a mwen pote yon challenge pou nou. Nou konnen deja nou pa wè se Vasti ansanm avèk Bernie. Ok, li se yon YouTuber, m ap mete deskripsyon l nan anba videyo m nan, epi n ap ka gade tou lè de videyo yo, paske videyo sa ap sou tou lè de chanèl yo, ok? Ok, sa nou pote jodi a nan challenge se yon apple pie. Yon apple pie. Yeah. Li dous e li sipoze mache avèk sa. Li sipoze sa se yon cheese. Sa se yon chokola. Yeah, chokola. Epi sa se yon piman. Sa se yon ketchup. Ok, nou wè sa se strawberry, frèz. Epi nou gen la ki se yon griyo, Haitian griyo. Epi la nou gen nuggets ki se chicken nuggets. Man ki jan yo di l an kreyòl, ok. Men ki jan, so sa vle di griyo an sipoze ale avèk piman oubyen ketchup lan. Li ka ale ak cheese lan tou. E sa tou li ka ale avèk sa yo, but frèz lan avèk apple pie lan, li sipoze ale avèk sèlman chokola. Ok. Men nou tou lè nou pral bouche zye nou, nou tou lè de pral bouche zye nou. Nenpòt sa men n tonbe sou li a, n ap kenbe l epi n ap tape l nan nenpòt sòs. Li te mèt tonbe nan nenpòt sòs. Strawberry an te mèt tonbe nan piman, n ap manje l. Li te mèt tonbe nan cheese lan, n ap manje l. Li te mèt tonbe nan ketchup la, n ap manje l. Se konsa challenge lan pral ye. Ok, swiv ansanm avèk nou. Konsa tou, apple pie lan te mèt tonbe nan cheese lan, oubyen l tonbe nan ketchup la, oubyen l tonbe nan piman, w ap manje l. Alright guys, so, n ap kòmanse? Yeah, n ap kòmanse, n ap mare zye nou. Epi apre sa, n ap pou n vire yo. Oh, ou kòmanse avan? Yeah. Alright then. So, m ap bouche je m epi w ap bagay yo. Ok. Ou gen bagay sa rache pip je m. E sa m ta va di la, wi. Yeah. Ok. M ap bouche l. Depi l pa rache. But fò w mare l byen, wi. Ya l mare, mezanmi. Pou w pa wè. M pa wè. Talè w ap fè m, w ap pase ti bagay la yon kote. Ok, ou pa wè? Non, m serye. Ok. Yeah, sa e cheese la depoze la. M te di fè bim. M pa ka pran sant? Nope. Ou pa ka pran sant. Ou poko fini? Ok, ou mèt mete. Hein? Yeah. Fò je bouche ou kounya. Oh, je m pral bouche, ok, m ap bouche osi. Ou pa ka wè sa m pral manyen. Ok, ok. Pa gen vòlè la, non? Non, zye m bouche. Ok. Mezanmi. E si men m tounen nan yon sòs? I don't know. Wi. Ah! M jwenn yon bagay, wi. Mwen chache sòs. Ou jwenn yon sòs? M poko. Oh! Ou jwenn? M pa konnen. M santi m jwenn youn. Èske m ka manyen bòl la? Eseye manyen, yeah. Oh, m jwenn yon sòs. M santi sòs sa yon ti jan bagay. Kot bouch ou? Kot bouch ou? Kisa? Ah, W ap manje. Manje li. Don't you keep get me? Gade jan w mete bagay yo tou. M mete l mal. Ou pa konn ranje. Yeah, m ap pwoteje tèt, m ap pwoteje tèt mwen pou m mete sa bò sa, epi m al mete ti, erè m fè. Ok, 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 so, ok. Ou mete l la. Ok. Wi, ki gou l genyen? Oh my God. Ok, kounya. Kounya w ap bouche je w pou m ka ranje bagay yo. M ap pran w. Gen lè w te vòlè. Non, m pa vòlè. Ok. Kounya m pral gaye bagay yo. M pa trust ou non. M te mal mete l wi, mwen k pèdi tèt mwen. Se sa mwen te fè menm. Li genlè byen gou nan bouch ou. Ki bò sa? Bagay la. Chokola avèk chicken. Anvan videyo a fini m ap vomi. Ou tande? Ou poko fini? Wi, m fini. Ou fini? Kounye a m ap bouche je m. Bien, ok. Ban m priye avan. Pou m fè w menm bagay la, ban m wè. On griyo nan on, nan on. Nan on kisa? Chokola oubyen on cheese. Ale non. Ou kòmanse? Ou vle m kòmanse? Wi. Ou genlè ap vòlè? Nope. Oh. Sa manyen li pou pran wi, m sispèk w ap chèche. Non. Oh yeah. Ok. Ou jwenn youn? M jwenn youn. Ou jwenn sòs? M poko jwenn sòs. M ta swete w pran griyo a. Non. M gentan jwenn yon ti bato e strawberry a li ye cheri. Sòs la kounye a pou priye Bondye. M jwenn yon sòs. Mwen jwenn yon sòs cheri. Ou jwenn yon sòs? Yep. Ou chache bouch mwen? Yeah. Talè, talè, talè. M jwenn yon sòs, mwen byen tranpe l. Atann ou pa mouye m non, m konnen bon ti sòs. Gade. Jenny? Kote mwen jwenn? Oh my God! Li konn ranje! Oh my God! Oh my God! Ala mal nan bouch mwen. Oh, sorry. Malgre m mete men m anba. Oh my God! Wè li konn ranje, li mete strawberry a menm kote avèk e chokola. Ok, m ap pran w. Ok, ann ale. Ou pa wè? M mete sa a, sa a menm kote. Yeah! Ok, ann ale. Next. Next. Mwen menm. Bouche je w. Pou m ranje yo. Big napkin. Ok. Bouche je w. Mezanmi, m sispèk plim je m gen pou l rete wi. M t ap swete l rete nan videyo a e w pa t ap skip li. Si w ta skip pa w la, mwen m ap mete l nan pa m nan. M t ap koupe l la. M t ap mete l nan pa m nan. Ou bouche je w byen? Wi. Gon ti twou anba a? Non, plim je m bare l. Oh, ok. E mwen k konn ranje. M sispèk bouch mwen toujou sal ak Ou konn ranje vre. Ou poko fin manje toujou? Sa e cheese la w leve frape fò konsa wi. Cheese lan lou. Cheese la lou? M ka manyen? Yeah, ou mèt kòmanse manyen. Je poko bouche w ap di m kòmanse manyen. Oh! M sou vòlè. Ok. Ou gentan pran? Hein? Non, m poko. Ok, ou mèt ale, je m bouche. Oh, e ou te di m sa? Yeah, je m bouche. Ok, sou sa menm tonbe a menm. Bon, si menm tonbe nan yon sòs. Oh, la vid. Oh my God, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Non, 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 ban m refè l, ban m refè l. Oh my God. Non, ou vle m, ou vle m refè yon lòt? Non, why? Oh my God, paske m manje l, m manje l mal. Oh my God! M gentan gade wi, so. Ou gade? Wi. Ok, ban m refè l. Si m kwè m pa t di sa. M ap sonje pati pa w. Oh my God! M t ap fè yon gwo erè wi. Ale, ale. Ou bouche je w? Je m mare, m di w plim je m ap rete nan bagay la. Ok. M t ap fè yon gwo erè wi. M p ap fè erè sa ankò. Ok, ok, mèt. Ou fini? Enhen, m ap bouche je m kounye a. Ok. Ou ap bouche l oubyen ou bouche l deja? M bouche l. M ap bouche l. Ok, m bouche l. Woy, a yon sòs. Oh, m jwenn yon ti bwa. Wouch! Oh my God! Ti bwa! Oh my God! Oh my God, non! Ok, sòs. Non! Oh my God, m pa resi menm ouvè bouch mwen menm. Konpliman! Kote, m pa wè sòs. Fwa sa m pap ouvè bouch mwen. Ou ki bò pran l den? Kote sòs yo? Oh, m genlè jwenn yon sòs. Non! M pa ouvè bouch mwen. Ouvè bouch ou. Oh my God! Sòs la genlè ap koule. Kote bouch ou? Kote bouch ou? Mwen k manje bagay la mal wi. Telefòn ou tonbe. Ou pa konn ranje. Oh my God. Ale, ale, manje. Fò bal premye dan, ale, ale. Li jwenn piman avèk e frèz. M bal on kout dan, ok. Ou pran l anba, ou vòlè. Non. Ou kote pa gen piman. M pran kote gen ti piman. Ok, kounye a bouche je pou m ka vire bagay la. Wè, m mete griyo a devan m ansanm ak sa yo, wi. Epi ay. M te fè on ti chit, m kouri met sa apre. Ah, epi ay. Lè w pran strawberry a. Bon, kouri di nou, guys, lè videyo a pral fini, nou gen yon dènye sipriz pou nou. Yeah, nou gen sipriz ankò. Nou gen lòt bagay ki pi fòkè toujou. Wouch, ann ale. Kiyès ki pral bay kounye a? W ap bouche je w pou m ka gaye. Ok. Mezanmi, m sispèk. Ale. Ok. Oups. Mwen swete wè. Fini. Bagay la pike. Ti griyo. An m poko ka pran w. On ti griyo m bezwen. Wow. Epi griyo sa avèk on chokola w pral manje. M ta swete sa. Ak on chokola w pral manje griyo. Lè w ap chèche sou tout tab la, ou chèche. Ok. Ak on chokola w pral manje. Ou prè? Non, m poko mare zye mwen. Oh. M tou di sa. Ale. Ou prè? Yeah. Sòs yo kèt. Li met sòs yo prè. Se pa vre. Genlè l devan. Ok, m konprann. Ou jwenn yon bagay? Eh, m poko non sòs yo. Lè prè. Ou prè? Ok. Ou poko jwenn anyen? Non, m poko jwenn anyen. Sa w ap chèche byen lwen konsa, w genlè vòlè. Non. W al twò lwen. E vre? Wi. Oh, sòs yo m ap chèche. Wi, m gen sòs devan la. M gen sòs devan? Wi. Sòs yo, w al twò lwen. Epi yon ti griyo avèk chicken nuggets m bezwen. Enhen, tann mwen. Avèk yon ti cheese sòs. M pral ba ou l kounya. Ok. W al lwen, ou genlè vòlè. Oh, m genlè jwenn yon chicken nuggets, ok? Yon chicken nuggets. Nope. M pa al lwen non. Ok. Ou jwenn yon sòs? M poko jwenn sòs. Oh! Sòs yo devan lan wi. Ok, m jwenn yon sòs. Ok. Ouvè bouch ou. M ap byen sòse l pou ou. M pa konn kisa w pran. On sòs mwen jwenn. Ou t al lwen? Tèlman ou mete, ou met chokola l wi. Kote bouch li ye la? Se pa bouch li. What is that? On nugget ansanm avèk yon ketchup. Ou bon. Avèk cheese. Wè, m ta pral jwenn chokola wi. Ou di m al lwen. Gade. M te prèske jwenn chokola. Ok. Li bon? Wi, sa m fè, ou pa wè jan m mete yo lwen. Oh yeah, ou konn ranje, m wè sa. M pral pran w tou. M pral pran w. M leve tout bòl yo, m di, sa glase. Ou vòlè. Wow, you cheated. Ok, kiyès ki pral bouche je kounya? M ap bouche, w ap gaye. Ok, bouche. Ok. Yum, yum. Ou sal bò figi m ak cheese nan chèche. Sa e bouch ou m pa wè konsa. Sa w kraze konsa? Ok, kounya m pral bouche je m. Pa cheat non. Mwen non. Ok. Ou pran? Non. M ta pral vòlè. An se ton bagay prè m. Ou gen lespri wi, pa di m se griyo a m manyen la. Tou manyen, tou kenbe l. Wouch, griyo, griyo, griyo. Ak ki sòs? Ou pap jwenn chokola. Mwen t banm nenpòt lòt sòs. M ta pito al lwen. Pa cheat non! Non, m pa wè. Ok. Ou pap jwenn chokola, ou pa bezwen menm chèche anplis. Ou poko jwenn yon sòs? M poko, m jwenn men m pa sispèk se sa m bezwen an. Ou pa bezwen menm chèche chokola. Anben sa w fè avè l, li pa sou tab la? Li sou tab la. Nenpòt kote li ye a ou pap ka rive. Ou jwenn li. Ou jwenn yon sòs. Gad kote men l ye. Ou jwenn yon sòs? Mwen m jwenn, m jwenn yon sòs di. Oh, sa e cheese la. Oh, cheese. M pa t vle cheese. M pa vle griyo a cheese. Li ou pral ban m la? Ouvè bouch ou. Ah! Ouvè bouch ou. Oh my God! Griyo a cheese, gade. M pa di w m ap jwenn li. Gade travay ou. Oh my God! Oh my God! Cheese la gou. Cheese la gou. E a griyo! Wè jan w ye. Ok, bouche je pou m ka vire. Nou gen de ankò pou n fè apre sa pou n pran sipriz la pou nou. Sipriz la. Ou panse videyo a bon? Bouche je w. Ok. Men jis lè w al met yon bagay. M pa t vle jwenn li a griyo an menm. Ok. Je w bouche? Jan te. Sa pa nan liv, liv lavi a. Men pwent lòt bò nèt. Sipriz nan m ap tann. Wou! M gentan pèdi la, pa vre? Wi, sa di plizyè fwa la depi talè m ap manje grimas. Wait, what did I just do? Ou fini? Almost. M jwenn a yon po griyo la, m toujou nan travay pou m fè. Ou wè? Ok. Ou bare pa vre? Wi. Ou fini, ou bouche je w. M poko. M ap bouche je m kounya. Mezanmi wo, m sispèk, m p ap di anyen. Ou fin bouche je w? Talè m soti plim je m deyò. Oh, e long twalèt. Plim je a rache. Non, m soti l deyò, m pa konn sa k pase. Ok, ale non. Ok. Nenpòt sa m jwenn nan m ap kenbe l epi e sòs la kounya. Ok, m jwenn griyo. E griyo a m te bezwen. E sòs la kounya. Ou jwenn sòs? M poko jwenn. M ap detire, pa gen anyen lwen. Ok, non, fò m chèche sòs la. Tout tou pre w. Kote w? Wi, wi, mèsi Jezi. Mèsi Jezi. M jwenn sòs m te bezwen an. Ok. Ou genlè wè den. Non, m pa wè, m pa wè. But ou tèlman mete l lwen m tou wè se li ou sere lwen konsa. Ok. Kounye a ouvè bouch ou pou m pa sal ou. Paske m sispèk se chokola. Kot bouch li ye la? Kot bouch li? Ok, ok. Chokola ak griyo. Men ni. M ap mennen sou ou la. M byen tranpe l ankò. Twò fè. M pa tranpe l nan eta sa non. Gad. W ap manje l wi. E pa t griyo a w te vle? Men e pa ta chokola. M pa manje l. Ok, ou pèdi. Non. Tout bagay sa soti, m pran ladan kanmenm. Oh, m chache l. Ooh, ok. Gad jan w ye. Ok, kounye a sipriz la. Ooh, ban m pran l. Sipriz la oubyen one more? One more? Ok. It's up to you. Sipriz la oubyen one more? Sipriz. Ok. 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 Kisa n panse sa ye? Ok, sa se yon pat. Yeah. Avèk poud. Nou brase pat a poud ansanm. Yeah. Anben se li ki dènye challenge sa. M gen miche dwèt mwen konsa. Li gou. Chokola griyo a gou. Ok. Oh, pa gon moun ki pran nan pineapple an non. Ki apple pie la. Yeah. But anyways. Ok. Nou rete dènye tou a pou n fè. Nou ka retire yon sòs, retire cheese. Dènye tou pou nou chak, wi? Cheese la pa ladan l ankò. Cheese la pa ladan l? Ok. Dènye tou pou nou chak, w ap fè youn, m ap fè youn. Ok? So, kiyès k ap bouche? Oh, w ap bouche je mwen, m ap bagay. Yeah. E pa ou k te sot fè sa? Non, e ou k te sot ranje. E ou k te sot ranje? M ba w griyo a avèk e chokola. Oh, je m vòlè. Vòlò. Ale non, bouche je w. M sispèk plim je m deyò wi. Non. Si plim je w deyò konnen w ap wè. Non, m pa wè non. Okontrè li fè m pa wè. E vre? Bon je m ouvri plim je a fè m pa wè. Ou pa wè? Non talè. Ok. M ka pran sant wi. No. Paske m bezwen pran sant pat la. Pou m mete l nan bouch m fè manje yon bon ti griyo. Ou pa bezwen griyo a pat? No. Ou goute yo? M poko non. A pen m konn manje. Pat a pen. Je bouche? Wi. M bouche je m. Eeny, meeny, miny, mo. Oh, mezanmi. M tonbe sou yon ti bwa. Wouy, m mouri. Oh, ti bwa a tonbe. So, m ka chwazi yon lòt bagay then. I don't know. Ok, eeny, meeny, miny, mo. Oh. Ayo e sòs, wow. Pou sa griyo, pou sa griyo sa ye? Pou sa bagay sa lou konsa? Sa l ye la? Gaozo, pran yon lòt, pran yon lòt. Ou ka pran yon lòt nan menm asyèt la. Kòman w fè konnen? Paske w di l lou! E mwen k te fè l, ou di l lou, kounye a m tou konnen e dzouk. Oh my God! Ou gen lè gou. Si w ap di tout detay, m ap pran lòt bagay. Paske si w ap di tout detay sa yo, ou wè. Oh my God! Oh my God! Videyo sa ap tiye m jodi a. Ok, sòs. Ok, sòs. Kisa w pran la? Oh oh, pa vin mande m detay. Pa vin mande m kesyon. Di m kisa w pran. Pou m ka ouvè bouch mwen. Kisa w pran ti bwa? Ti bwa w pran? M jwenn yon sòs wi. Ou genlè vòlè, m tande w ap ri. Non, m jwenn yon sòs. Ou pa vòlè ou kwa? Non. Ok. Kot bouch ou? M pran yon sant. M pran sant pat la! Ou pran sant? Kot bouch ou, e pa pat. Kot bouch ou? Ou vòlè! Ou vòlè! Jis kot pat sa ye la! M pa vòlè! Ou leve l! M pa Non, ou vòlè! Ou vòlè! Mwen tou ba w. Mwen pral ranje kounye. Ah! Ou jwenn pat la! M gentan konnen ou pral mete l lwen. Ou pran l? Wi, m al lwen. M pa vòlè. Ok. Ok, kounye a M pa vòlè. Ou menm. Bouche. Oh, sa va. Ou wè jan l ap plede di l pa vòlè, l genlè vòlè. Non, m pa vòlè. Ebyen, ok. Kòmante down pou nou wè. Kòmante nan videyo a pou nou di m konsa si nou, si l te vòlè. Si m te vòlè. Di yes, m pa t vòlè. Ok. Di mwen si l te vòlè nan videyo a. Ok, guys. Ok, kounye a mwen k pral vire oubyen? Mwen k ap vire. Oh yeah, ou k ap vire. Mwen konnen, mwen ki konn kote m pral met sòs sa. Ok. But depi l sou tab la, m ap chèche nan 4 pwen kadinal. Ah, jis kote m met e sa ou jwenn li? Wi, m jwenn li. Oh. Ok. Pa manyen. Oh. W ap vòlè. Ok. Ok, ou fini? Yes, ma'am. Ebyen, ok. Mèt ale, ou mare je w? Ou fini? Wi, ou mèt chache. Ou byen mare je w? Wi. Ou poko jwenn? Eh, m jwenn. Oh, sa gen la? Oh. Hey! Sa gen la? Sa gen la? Anyen. E bon, leve mare yo a. Èske je w mare? Wi. Ebyen, ok, ouvè bouch ou kounya kote w. Gade jis E jis kote l ale. Kote l ye la? Wi, jis kote l ale. manje l wi. W ap manje l wi. Manje bouch li. Ban mwen. Kiyès ki pral manje sa avèk pat la? Kòman w fè konnen l te pre w? Ou vòlè. Ou vòlè. Ou genlè te wè. Apa pou ti bòl la ta pre m la pou m pa ta jwenn li? Ou te wè. No. Ou te wè. Gad jis kote l al met sa yo. Pou m pa konnen. M panse la deyò ou prale. Oh my God. Mezanmi, videyo a fini. Vòlè w vòlè. Videyo a fini. Ok guys. Li vòlè wi, li vòlè. M pral travay. E sa m fè m pa fin fè videyo a. Li pral travay, nou pap ka fin kontinye. But nou te ka. Li sot prank mwen pou m byen di nou. Li sot prank mwen. Oh my God. Li fè m kriye nan prank lan. M kriye. Li kriye. M kriye. So guys, ale abòne avèk chanèl mwen an pou nou wè prank li an. Ok guys, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si nou ta bezwen wè plis videyo de nou menm oubyen plis videyo nou fè toujou, abòne ansanm avèk tou lè 2 chanèl yo pou nou ka toujou jwenn nou paske nap fè plizyè lòt videyo ansanm. Ok guys, kòmante di nou sa nou te renmen nan videyo an, like, epi nap tann nou pou yon lòt videyo. Bye guys, bye.